M ap salye tout moun ki va pran tan pou l koute ti videyo sa nan non celui qui rend tout possible. Mwen pa abitye fè videyo, men jodi a m di m ap pran ti tan m fè videyo pou moun ki fatige. Mesaj m pote pou nou jodi a se Bondye konn aplani montany yo, fè li konfyans e li va aji nan vi nou. Paske gen de lè nou konn rete, nou batay ak lavi an, nou goumen, bagay yo pa bon, pwoblèm agoch, pwoblèm adwat, pwoblèm nan vi nou, pwoblèm nan vi familyal nou, pwoblèm nan travay nou, pwoblèm nan finans nou, bagay yo konn dwat e gòch, nou pa wè anwo, nou pa wè anba, nou pa wè vrèman ki kote nou prale. Epi gen kote yon moun konn rive, e li pa wè lòt solisyon tèlman pwoblèm yo gwo, se tiye tèt li. Gen anpil moun ki pase alaksyon, ki swiside tèt yo, paske se meyè solisyon, se sèl solisyon ki pi senp pou rezoud pwoblèm lan. Men, sèl bagay yon moun pa janm panse, men li pa bliye, kòmsi yo bliye, se ke ou pa mèt tèt ou. Ou vin sou latè an, wi se vre, ou pase pa yon pwosesis ke tout moun pase, e ou fè 9 mwa nan vant, bon gen moun ki fè mwens, ou pase swa moun nan fè sezaryèn oubyen ou pase pa vwa natirèl. Ou grandi, ou fè tout, ou al lekòl, ou rive nan yon pwen ou al travay, epi ou vin gen yon kote e ou menm ki granmoun tèt ou, e se ou menm ki pou bay tèt ou. Men, gen de lè nou konn pran sa pou aki, nou panse nou granmoun tèt nou vre. Men nou pa granmoun tèt nou. Donk, gen yon moun ki te kreye nou, si nou sou latè a, nou gen yon rezon ke nou sou latè a. E gen de lè, e se yon senp bagay moun ki fè nou an ap tann, se pou nou di l, mwen fatige, m ta renmen ke ou pran kontwòl lavi mwen, m ta renmen ke ou ban mwen yon sipò. Paske m rive nan yon kote, m wè nwa, m pa wè devan m. Men si ou menm ou wè nwa, ou pa wè devan w, ou pa konprann sa k ap pase yo, men gon moun li menm ki wè tout, ki konn tout bagay yo, ki konn ki jan, ki wout, ki baryè, ki pòt pou al frape, pou ou ka pase atravè de pwoblèm sa ki kanpe devan w lan. E sa mwen di nan mesaj mwen an, Bondye konn aplani montay yo. Li ka aplani montay yo. Pa gen anyen ki enposib pou li menm. Se ou menm ki pou fè l konfyans. Si w pa fè l konfyans, donk ou menm ou gen dwa panse se ou menm ki granmoun tèt ou vrèman, ke ou pral fè tout posib ou pou fè l. Men si w fè tout posib ou pa gen anyen ki mache, se lè sa pou ou menm pou ou ka konn kijan ou pral fè pou ou pral kote granmoun nan, granmèt la, pou di li m fatige. Se pa jis di m fatige epi l ap aji non, gon jan pou fè sa. Se pa lapriyè, pa lapriyè. Kijan ou priye, donk sa se yon lòt mesaj m ka detaye nan pwochen videyo si Bondye ban m fòs. Se pa lapriyè, fò n pa pè mete jenou atè, fò n pa pè pral yon nat, penpòt yon dra, kouche atè, fas atè, epi kriye s'il le faut, e mande Bondye sipò, e nou va jwenn yon vizit kèlkonk, yon anj, yon mesaje ki va vin pote nou sekou, e gade n ap gade pou nou wè nwaj nwa sa ki te devan nou yo tout nèt disparèt, epi nou gade nou wè devan nou wè limyè. Donk, pa bliye fè Bondye konfyans. E lè w ap kondwi yon machin, si w wè w fatige, ba yon lòt moun ki kapab mennen w kote w prale an. E konsa omwen lobjektif a atenn lan se rive kote w vle rive an. Penenpòt kiyès ki fè w rive, men pa tout tan rete ap goumen pou kont ou. Gen moun, gen de lè konn gen moun, gen yon moun ki ka ede w pase atravè difikilte w yo. Donk ki fè ke fè Bondye konfyans epi li va aji nan lavi nou. Mwen pa yon pastè, mwen pa yon pwofèt, mwen pa gen pretansyon sa, mon non se Jean, le penseur acquis.